Kominote dominikèn ki ap viv nan peyi Puerto Rico afekte akoz ke y ap jwenn arestasyon yo pa de ajan federo nan Puerto Rico. Medam e mesye, jodi a ki se vandredi 13 jen 2025, selon ajan federo yo, yo rantre nan yon balyo ki rele Obrero, ki twouve l nan kominote San Juan nan Puerto Rico, yo arete plis pase 500 dominiken, tande byen, plis pase 500 dominiken. Demen si Dye vle, dominiken sa yo ap twouve yo an Repiblik Dominikèn, y ap depòte yo demen si Dye vle. Jodi a nou konnen nan peyi Brezil te gen yon gwo reyinyon, ebyen, e ata menm Luis Abinader pale de dosye Ayiti, n ap pote sa pou ou trè byento la. Selon prezidan, ebyen, Brezil la ki se Lula, li menm li di ke yo pral angaje yo la pou yo wè kòman yo kapab mete yon plan deyò pou yo devlope Ayiti, selon, ebyen, prezidan Lula. Mezanmi, pou moun ki ap pale de vwa nou yo, se anwe ke nou anwe, apèn apre nou fin fè yon piblisite maten an, nou tèlman pran san nou pou nou fè l, ebyen, li fè efè sou vwa nou, ok? Se anwe ke nou anwe. Yo di, ebyen, fanm ayisyèn yo, prezans fanm ayisyèn yo diminye, e osi lajan yo konn gate nan zafè medikaman pou fanm ayisyèn yo diminye. Paske yo di an 2023, li te 34,2 pousan, a di an palan de lajan yo depanse pou fanm ayisyèn yo nan lopital an Repiblik Dominikèn. E yo di, medam e mesye, ebyen, nan mwa me ki sot pase a la, se 17,7 pousan ke li ye sèlman.